Nanpwen bagay m rayi konsa. Nanpwen bagay m rayi konsa non zantray. E lè w al legliz ou rive anreta, ou wè tout moun ap gade w. Tankou se ou k ap antre ak Jezi. Se tande m tande, lè moun al legliz, yo di e fidèl yo k ranpli ak gras. E pastè a k ranpli ak gras. Men sa k fè sa? Lè pastè a di, Fidèl yo, amèn wi legliz la. Se sèl pastè a ki di l. Epi w wè tout fidèl yo reponn, Amèn pastè. Se tande m tande y ap di, si pa t gen van, ou pa t ap janm konn kot dife limen. Si l pa t gen tounen, ou pa t ap janm pran sant manje kay vwazin nan non. Gade zanmi m yo, avanyè m ap pase Matisan. M ap pase, men nou konnen mwen, depi lontan m sou Nike tchak. Epi pandan m ap pase, m ap pase, m ap kouri, m ap kouri, nèg yo ap pete bal sou mwen, gade m ap chire san ap vole. Atò m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri, san kanpe, m ap kouri. M konn, e jis lè m rive lakay, m fin benyen, m fin manje, m kwè m te pran bal. Gade zanmi m, gon laj ou rive, ou pa sipoze rete kay paran. Paske gon lè, menm gaz nan lanp la ap fini, y ap di e ou ki bwè l. Nanpwen bagay m rayi konsa. E lè pwofesè a vin fè kou anglè, oubyen l vin fè kou fransè, ò tout elèv pale fransè. Epi lè y ap fè kou matematik, poukisa yo pa pale matematik? Bondye fè pa t gen disip fanm. Si te gen disip fanm, nan Bib la ou konn sa k t ap gen? Sofya 4 vèsè 8. Margarèt gen 3 kilòt, youn pa vo lòt. Nanpwen bagay m rayi nèg di konsa. Yo gon mòd y ap pale ak mennaj yo. B, ou manje deja? Epoutan depi maten nèg la poko menm goute dlo disèl non. Gade zantray, pa di w pa t konnen sa non. Lè w vin lakay vwazin nan w siye bouch ou nan rido a, ou tou abòn ak chodyè lakay li. Nanpwen bagay m rayi nèg la di w konsa zantray. Se lè nèg la kwaze ak w. Yo bro, sa k pase? Tankou li pa gentan konnen e fè cho k pase. Ou wè nan bagay vag lavi sa. Bagay vag lavi sa ap fin touye moun wi. Depi mennaj ou kite w, gad nèg la nan je di, e kreyasyon m ba madanm mwen depi m sone l l ap antre. Avanyè mennaj mwen kite m. M gad nèg la nan je m di sa. M konn fanm nan di, se pa e kreyasyon k bay, e lekòl ki lage. Lè m te lekòl, pa t gen nèg ki te fò pase m non. Poko te janm gen nèg ki te fò pase m. Bon m pral montre nou. Si nou kwè gen nèg ki te fò pase m, poze m yon kesyon. M ap tann nou. Ti mama, 4 fwa 4. 18 monchè. Nanpwen bagay m rayi konsa. Ou Ayiti, ou pa janm jwenn travay. Ou fini lekòl ou a kay nan inivèsite. Kon w fini lekòl malfektè touye w, yo anplwaye w nan jaden, tankou w t agwonòm. Nanpwen bagay m rayi konsa non zantray. E lè w gon tonton w ki masisi, ou pa ka di l tant. Ban m di w zantray. E non nen pou sanwont konsa menm? Hein? Ah non zantray. E non nen pou sanwont konsa menm? Hein? Ou pran premye kout pitit. Ou pran dezyèm. Ou la w ap pran kout pitit toujou? Poukisa w pa vann bòlèt?